Pawòl la di manje fwi yo pou nouri kò a epi sèvi ak fèy yo kòm remèd. Pou konnen plis sou prekosyon ak prevansyon pou kenbe kò a djanm, an bòn sante, n ap envite w swiv Kozman sou lasante, yon segman edikasyon ak enfòmasyon ak Doktè Legrand sou Tele Louranj. Timoun, jenn kou granmoun, branche Tele Louranj paske sante w se trezò w. Nou remèsye w paske w toujou fidèl e ou toujou ap tann segman sa a, Kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Nou di w byenvni e nou p ap pèdi tan jodi an. Nou ap salye w Doktè Legrand. Nou kontan ke ou toujou la, dispoze e disponib pou pote pou nou bon jan enfòmasyon nan kad Kozman sou lasante. Kijan sante ou ye Doktè Legrand? E lakay famasi, kòman sa ap mache? Epi ou toujou fè yon mizajou pou nou, nou toujou renmen lè ke w fè sa pou nou. E fè yon mizajou pou nou pa rapò a evolisyon kovid lan, vaksen ki genyen, etsetera, nan nenpòt ki ang ke w vle gade l, pou n kab antre nan sijè nou ke m panse ki ase enteresan nan kad konsèy pratik ke w pral pote pou nou jodi an. Bon, mwen remèsye w e mwen salye w e mwen salye tout telespektatè e nou k ap tande nou e k ap tande nou nan pwogram Kozman sou lasante. E nou konnen byen ke e youn nan bagay ke ki genyen chak semèn se toujou avèk la kidonk ke menm amou la kidonk esepte ke ti kostim nan yo pa janm vle prete m ni. Sa adrès la pou ban mwen, doktè? Ou pwomèt mwen ze yo, bon m pa jwenn ze yo, donk m oblije kenbe kostim mwen. Bon, ça viendra. Men, e mwen kontan ke ou pale de pou mizajou ke nou kapab fè e nou wè ke espesyalman, konprann, nan semèn sa, nan semèn sa la, prèske nou rive nan dènye jou nan mwa, e ou konnen ke gon manda ke ki mete deyò, kote ke e nou gen anpil travay ke si ke yo ba ou jiska premye oktòb oubyen jiska 10 oktòb, ke si w pa vaksine, si w pa vle vaksine, se see you later, se al lakay ou. E nou wè gen anpil moun, e gen anpil moun ke sa fè yo mal. E mwen menm, mwen menm ki vaksine, e lè m ap gade jan moun sa yo ap plen, e pa plenyen non, lè moun sa vini, konprann, l ap di w konsa ke jan l pè, jan ke li pè, e se bagay sa ke li menm, ke ki koze ke li pa vle pran vaksen an. Donk, mwen kontan anpil pou travay ke n ap fè a, paske la li menm li kapab retire anpil, paske se youn nan bagay ki di anpil, lè w tande ke moun nan gon perè, e l pa konnen egzakteman ki desizyon ke l pran. Gen moun ki tèti, gen moun ke ki menm, jan yo di a, ki stubborn, gen moun li menm ke ki deside ke pou l pa fè sa. Men gen lòt li menm, se yon sòt de perè ke l gen lakay li, ki fè ke li pa vle avantire l, kèlkeswa de syans ke ki pwouve l ke wi ke l mèt pran sa. Gen moun ki vini k ap kriye, gen moun ki vini k ap pale tout sa, men yo di moun nan, ou oblije pran l. Men lè moun nan gade, li wè ke se sèl bagay ke w pa ka negosye avè l, se George Washington, paske fò bil nan kay la peye. Lè sa moun nan deside l al pran l, apre sa moun nan di w konsa ke li menm, ok, non ke, bon, li deja di tout moun ke li pral mouri. M di non, ou p ap mouri, paske tout moun ki deja pran l, pa gen moun ki mouri nan pran vaksen an. Donk, n ap kontinye fè travay ke n ap fè a la pou nou si ke nou ta kapab e kontinye a eklèsi yo. E youn nan bagay ke ki genyen, e byen ke ou gen lè pa nan pòs sa ke li ye, ou poko bezwen, kite vèsè a pou pita, dòk. Ou poko bezwen ba li kounye a. Non, men non, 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 m pa kapab fè sa, pa fè m sa, se yon sèl vèsè m gen jodi a. Pèp, nou konnen ke pèp la peri, bagay la, Labib di ke pèp la peri fot de konesans. Konprann? E nou wè se sa ke ki rive egzakteman avèk kovid la. Konprann? Avèk kovid la, espesyalman, twa ka moun ki retisan, menm moun legliz. Konprann? Nou pale sou sa, nan liv la ki gen pou l soti, nou pa konn ki lè, se lè ti poul fè dan. Ou konprann? Men sepandan, ou konprann, e tout sijè sa yo genyen pou nou kapab devlope yo. Paske, jis senpleman pale avèk moun yo, e kòmsi ke yo pote aminisyon, yo pote sijè pou nou kapab devlope, pa sèlman o pwen de vi nati, e non, si aspè, non, olistik, men osi si aspè sikolojik. Se sa, se sa. Ebyen, mil mèsi doktè, nou toujou renmen mizajou yo. N ap raple w ap swiv kozman sou lasante avèk doktè Legrand. Fòmil la pa chanje, pouvi ke viris sa li ankò la, ap koze dega, gen moun k ap mouri toujou. Donk nou ankouraje w respekte prensip yo, respekte nòm yo, asavwa kontinye e swiv prensip ijyenik yo, lave men w, respekte distans, evite grann foul si li pa nesesè, pote yon kach ne, li pwouve ke kach ne an ede anpil. Si w gen dout nan kesyon vaksen an, ale nan sit CDC an, mande konsèy a doktè w pou w ka pran de bòn dispozisyon, paske jodi an, si w kanpe, m panse ke gen yon fò pousantaj, se paske gen anpil lòt moun ki vaksine akote w ki fè jodi an ou menm ou pa afekte pa viris sa. Donk, respekte prensip yo pou n kab kontinye travay pou n kwape pwoblèm kovid 19 sa. Doktè Legrand, ou pandan ou ap fè entwodiksyon la pou nou la, ou pale, m santi ke ou vle ale nan linye konsèy pratik yo, de konsèy psikolojik, pou n kab soulaje enkyetid, e sitou jèn yo, e paske la nou te, dènye segman ke nou te genyen, nou te pale de dispozisyon e paran, elèv, e tou sa, e wòl ke yo jwe nan kad reyisit timoun yo. Men mentnan m ta renmen wè, kòman pou n fè pou n kab ede ti jèn nou yo ki gen difikilte jodi an nan tranzisyon pou yo antre lekòl lan la, paske yo fè yon bon bout tan, yo pa t nan sal de klas, tout timoun yo sanse retounen nan klas jodi an. Kijan n kab fè pandan ke y ap reyadapte yo nan rantre dè klas lan, ki konpòteman n ta dwe genyen? Byen ke gon pwogram ke nou konnen, nou konnen ke, nou konnen byen ke, ke twa ka bagay ke ki genyen, lè w tande ke timoun nan kòmanse ap fè, timoun nan retounen, genyen pou l retounen lekòl, lè ke li retounen, lè ke li retounen lekòl, otomatikman, youn nan bagay ke ki vin genyen, se kòmsi se yon motè ki bezwen pou kapab restart motè a. Konprann? E lè ke, si ke ou gen, la ki nan ke w ap gade ni pitit, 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 lè w ap swiv timoun sa yo avèk neve, ou wè ke youn nan bagay ke yo fò, yo, ki genyen, sa ke yo te konn memorize, oubyen pou yo te konprann, konprann, yo te konn konprann nan mwens ke inè de tan, li kapab pran 3 zè de tan, oubyen ke yo santi ke yo fatige. Youn nan erè nou ta renmen, gen anpil lekòl, espesyalman lekòl prive, pa fè sa, kote ke ou wè ke yo pa kòmanse pou yo di w, ke kote n te kite a, an nou pran menm kote a. Yo pa aji ak timoun nan menm jan, se pa ti kiyè ke yo sèvi avèk timoun nan. Nou wè gen anpil lekòl, la ki donk, paske sa li menm, li vin koze, se kòmsi ke li vin, e kòmsi mete klou sou maklouklou. Lè ke otomatikman ou rekòmanse avèk bouraj de crâne nan. Ou rekòmanse avèk bay timoun nan anpil devwa pou l fè. Konprann? Ou rekòmanse avèk otomatikman, se otomatikman ou konsantre sèlman sou lekòl. Youn nan bagay ki te gen, premyè trimès la pa t te sipoze, te sipoze tout pandan ke timoun nan ap aprann, men li pa t sipoze a fòse timoun nan a memorize e aprann ankenn tès. Li te sipoze yon kote, kote ke la li menm pou te kapab eseye wè nan ki jan, antanke pedagòg, kouman pou te kapab idantifye ke don ke timoun nan genyen. Konprann? Don ke timoun nan genyen. A itilize abilite li ke li genyen. Itilize fòs, itilize fòs li konparativman avèk feblès ke l genyen o nivo dentèlijans. E ositou, ou bezwen, tout pandan, tout pandan se, pandan tout sa yo k ap fèt la, ou bezwen ni ou menm, ni paran, oubyen ni lekòl pou ap pòte de kòmantè ankourajan, konprann, espesifik a chak elèv, olye de, ke pou just di yon bagay. Paske tout sa li menm, konprann, pou ap pwomote, pou ap pwomote sa nou rele well-being, pou ap pwomote, ap fè timoun nan panse ke wi li la, e yo vle m la, e mwen kontan la. Li la osi tou, se nan menm jan tou, kote ke pou kapab gide timoun, pou kapab gide timoun nan vè, like, non, ke nan yon liy, ok, nan yon liy, e pa yon liy ki etwat, kote ke espesyalman ke timoun ki nan high school, kote ke pou li pa wè, konprann, pou li pa wè ke kolèj se yon destinasyon, men pou l kapab wè ki sòt de estrateji ke l kapab fè, li kapab fè. pa sèlman o nivo de high school, men pou l pa panse ke otomatikman se nan kolèj. Gen lòt bagay ke pou li kapab otomatikman a eseye defini nan moman sa. An nou pa ale dans le futur oubyen dans le passé, an nou rete avèk timoun nan dans le présent. Sa w wè chak jou a, se selon de jan w teste l. Sa w wè nan li menm nan, se konsa ke pou w sèvi avè l. Se sa, se sa. Men, Dòk, kisa ke w kab di nou? Osinon, kijan ke nou, ou menm, pa egzanp, lè yon moun abòde w, kijan w antreprann yon diskisyon avèk yon moun sou pwoblèm mantal jodi an ke jèn yo ap fè fas a yo? Paske nou konnen, bon, se yon tabou pou nou zòt Ayisyen, men genyen anpil efò k ap fèt nan sans sa. M rete kwè genyen moun ki abòde w nan sans sa. Kijan w antreprann yon diskisyon konsa, an se ki a trè pwoblèm mantal jèn nou yo? Youn nan premye bagay ke ki genyen, fò w kapab eksprime, fò w kapab eksprime anpati lakay ou. Ou konprann? Nou pa pale de senpati, men plis anpati lakay ou. E osi tou, fò w kapab wè diferans, fò w kapab eseye chèche ke diferans ki genyen antre sa ke timoun nan ye a sa ke timoun nan ta kapab vini. Ou konprann? Donk, tout pandan ke w ap pale l de, tout pandan ke w ap pale l de sa, e osi nan menm sitiyasyon an, fò w evite, fò w kapab eseye evite tout sòt de diskisyon, ou konprann, ke ki kapab desann sa nou rele self esteem nan, ou konprann, lakay timoun nan. Olye ke se bezwen, bezwen ke pou nou kapab fè kouman ke nou kapab remonte l. E nan menm jan sa tou, fò nou kapab eseye wè nan ki jan ke ou kapab, donk, ke pòte des affirmations et des tentatives positives, ou konprann, ke ki kapab ede timoun nan, la ke donk, a kwè ke sa w di l la, ou konprann, sa w di l la, se sa l ye. Donk, fò n pa devalorize timoun yo pou n pa di yo p ap janm anyen? Egzakteman. Paske se youn nan bagay ke ou, lakay nou espesyalman, ou menm, ou pa gen dwa janm anyen. Lè ou di timoun nan al etidye, li pa vle etidye, oubyen l pa fè devwa. Ou konprann? Li di w, ou wè ou menm, ou pa gen dwa janm anyen. Oubyen w ap gran papa klas la. E sonje, ou konprann? Kòm mwen pa gon devyèm, kòm m pa gen dwa avèk yon dezyèm vèsè. Non, non, pa jodi a, non. Ou konprann? Doktè, mentnan, ki atou oswa ki detèminan daprè ou menm nou kab itilize jodi an la pou nou, an kèlke sòt, jere sante mantal jèn yo? Paske m konprann ke w di ke fò nou valorize sa ki bon nan yo, di de bagay pozitif pou yo kab, pou enspire yo. Donk, men ki detèminan ke nou genyen jodi a la pou nou jere sa yo? Paske ou konnen, sa m vle ajoute, gen anpil bwi akote nou. Paran ap fè yon travay, medya ap fè yon lòt, medya sosyo yo ap fè yonn, timoun yo pran anpil tan nan telefòn, donk yo gen anpil lòt enfliyans. Jan ke, se kòmsi ke ou bat tanbou an danse l. Sa w di a, se egzakteman, konprann, sa ki vin koze ke kounye a, lè ke y ap pale de, lè n ap pale de, pa sèlman edikasyon, men e kòmsi ke paran li menm, se kòmsi ke se apwentman, se apwentman pou fè. Si w panse ke timoun nan nan kay la, l ap leve, sa w fè se sa l wè, ou konprann? La ke ou deja pèdi. Paske edikasyon l deja fèt nan sa l tande deyò. Konprann? Donk se sa k fè ke lòt, avèk pitit ou, ou sipoze pale de tout et de rien. Pa sèlman sa tou, tout kote ou prale ou sipoze, depi ke gen plas nan machin nan. Youn nan bagay ke ki genyen, depi ou gen malè mennen l dèyè w, ou konprann? Kèlkeswa de kote w ale, moun nan ap oblije chanje langaj li paske li wè gon timoun ki la. Avèk sa, e non, e non, avèk sa, ke timoun nan li menm, se la ke l ap kòmanse, l ap kòmanse kapab imite. E non, paske anpil timoun, la ke non ke adulthood yo, konprann, lè yo rive nan sezon adilt yo, se sa yo wè nan televizyon ke yo swiv, se star ke yo swiv, konprann, se sa yo konn di a, konprann, n ap viv nan yon sitiyasyon kote ke joumou donnen kalbas. Yo konn di w joumou pa, paske lè w gade w wè, sa, nou tèlman, tèlman twò okipe, konprann, se pa pòte n pa pòte atansyon ak timoun nan non. Timoun nan li menm, li pa pòte atansyon, li pa vin mande w. Li aji kòmsi ke li deja konprann tout bagay. Donk se la ke li, se la ke, la ke donk nou menm kòm paran, nou bezwen ke pou nou kapab, sa li menm, li mande yon sakrifis. Se kòmsi ke se yon apwentman pou w fè pou kapab fè edikasyon pitit ou. Kouman pou kapab fè edikasyon lan, se, donk ke se pa ni, donk ke di l konsa, di konsa ke se senpleman, an nou fon soti, an al mache. Pafwa ke, non, kite telefòn nan, kite telefòn nan nan kay la. Konprann? Yon pwòf ki genyen, paske se menm jan ke si, si ke, si ke w ap travay jiska swè, kounye a ke gen jimnazyòm ki ouvè 24/7, 24 sou 24. Konprann? Timoun nan, w ap obsève la ke li menm, lè l nan chanm li, a jiska minwi, ou di l depoze telefòn nan, ou tcheke nan chanm nan, li nan telefòn nan. Pran l, mennen l al fè egzèsis a 10 è di swa. L ap fè sa. Youn nan bagay ke ki gen, yon bon somèy, se bagay ke k ap ede timoun nan. Egzèsis regilye, se yon lòt bagay ke k ap, ki kapab ede l. Interpersonal communication antre manman, papa e tout fanmiy lan. Konprann? Yon fwa oubyen de fwa pa, yon fwa oubyen de fwa, non, pa semèn. Konprann? Kesyon pou n mande a, se pa how was the school? Se pa kouman, kouman lekòl la te ye. Paske lè w mande sa, yo reponn ou pa yon sèl mo. Everything is fine. Fine, fine, fine. La ou bezwen ke, èske w kapab detaye? Lè, e si ke se chita w chita devan l, li p ap fè sa. Se al mache avè l, oubyen al mennen l nan store, pandan w kondwi machin, li chita dèyè, apre sa ou fè, ou p ap gade l, apre w ap poze l kesyon. Se nan konsa sèlman ke li, l ap kapab reponn pou konn sa k nan kè l. Paske w pa konnen sa k nan kè li, e se nan konsa ke se lekòl ki rele w, ki di w ke timoun nan strese. Ou menm ou di konsa ke, o, li gen chanm li pou l dòmi, m ba l manje maten, midi, aswè, li gen rad nèf, kouman l fè strese? Paske nou pa pòte ase atansyon, nou pa poze de kesyon ke nou bezwen pou n poze timoun nan pou n ka konnen egzakteman sa k nan kè yo. Mwen te kwè zanmi ki branche yo ap aprann. N ap raple w ap swiv Kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. N ap ankouraje w ale sou chanèl Tele Louwanj lan sou YouTube. Abòne sou chanèl sa a epi ou va gen aksè ak tout seri kozman sou lasante yo kote ke nou pale de diferan sijè. Sa fè yon bon bout tan deja, nou ankouraje w fè sa. Klike sou klòch lan, otomatikman nou live, w ap deja gen yon notifikasyon pou ka branche e swiv. E pa ezite, poze kesyon sou enfòmasyon ki sou ekran an, ou kap ekri oubyen rele, e nou va kontan pou reponn a kesyon yo. N ap pran yon kout poz. Lè nou retounen, nou pral wè, e nou pral fini la pou nou wè èske menm apwòch sa yo e vrè e pou granmoun yo, pou adilt yo. Rete branche Tele Louwanj, se kozman sou lasante. Jodi a, ou pa gen eskiz si ou pa branche Tele Louwanj, paske Tele Louwanj tout kote. Telelouwanj.com. Ajoute Tele Louwanj nan lis chanèl sou bwat Roku w la oswa televizyon Roku w gen lakay ou an. Download oswa telechaje aplikasyon Tele Louwanj lan sou telefòn ou an oswa iPad, tablèt ki nan men w lan. Epitou, nan menm aplikasyon sa a, lè w klike sou 3 ti pwen nan kwen adwat la, ou ka pataje aplikasyon Tele Louwanj lan ak yon lòt moun, like us on Facebook, follow us on Twitter ak Instagram, ou ka menm kontakte nou apati de aplikasyon sa a. Pa bliye, menm kote a, ou ka di si w renmen aplikasyon an. Kidonk, ba nou yon 5 etwal, jan w beni sou Tele Louwanj. Nou retounen se kozman sou lasante avèk Doktè Legrand, kote ke jodi an Doktè Legrand pran ti tan la pou pote pou nou de konsèy sikolojik nan kad soulajman ke nou bezwen atravè enkyetid, difikilte ke nou konnen la avèk reouvèti de klas lan pandan ke timoun yo fè yon bon bout tan chita lakay. Doktè, avan poz lan mwen te di ke nou pral wè la a, ki, èske opsyon sa yo vrè pou granmoun yo? Paske mwen wè w konsantre anpil sou jèn yo. M pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Dayè, jèn yo, se yo menm ki fiti nou, se yo menm ki pral ranplase nou. Men mwen wè w fokis anpil sou yo la a, e nou konnen ke gen anpil nan jèn yo ki retounen lekòl, granmoun yo yo menm, yo al travay an plen tan. Èske apwòch sa yo, e fason ke w esplike nou konpòtman n ta sipoze genyen fas a jèn yo, èske sa ankò vrè pou granmoun yo jodi a, pou fè fas avèk difikilte sa yo, avèk enkyetid, anksyete ke yo gen? Youn nan bagay ke ki genyen, quand il s'agit de, espesyalman, nou pa pale de les lycéens, nan high school, n ap pale de les collégiens avèk moun ki kòmanse travay, e se menm tip de strès la, men an diferan jan. Paske lè w ap pale an jeneral, youn nan bagay ke ki genyen, w konprann ke se kòmsi ke nan sitiyasyon ke nou ye, aktyèl ke nou ye la, se de epidemi ke ki genyen. Gen youn nan epidemi ke nou rele Covid, men lòt epidemi an se yon epidemi dòmant, konprann, le stress, l'anxiété, konprann, sa se yon epidemi ke n ap viv avè l, ke nou eseye, menm jan ke, konprann, nou eseye adapte n avè nou an, se konsa ke petèt un jour, konprann, n a va adapte avèk Covid, n a va adapte avèk Covid. Donk, lè w tande sa rive lakay, espesyalman sa timoun ki nan kolèj oubyen moun ki kòmanse nan travay, konprann, otomatikman fò w kapab defini, konprann, kisa strès la ye lakay yo. Nou konnen ke lakay moun sa yo, espesyalman, se yon pèsepsyon, e strès la li menm se kòmsi ke se yon pèsepsyon, se yon mank dekilib ke li ye. Se yon mank dekilib ke li pote, ke li pote. Sa ki vin genyen, sa bezwen, ke demann ki genyen an, demann ke yo mete avè w la, konprann, se li menm k ap konbat avèk abilite ke w genyen pou reponn a bezwen sa yo. Pafwa abilite a pa kapab reponn avèk bezwen sa, donk otomatikman vin pa gen ekilib. Donk se la ke strès la kòmanse. Ou jwenn sa lakay, ou jwenn sa nan tout faktè, pa sèlman o pwen de vi e nan entèlektyèl, men o pwen de vi espirityèl, o pwen de vi fizik, o pwen de vi finansyè. Donk lè ke n ap konfwonte tout bagay sa yo, se kòmsi ke w ap mache, ou konprann, e jan ke yon egzanp, yon vrè egzanp nan letid de yoga ke yo montre w, ou konprann, e lè ke ou kenbe yon balèn, apre sa ke ou limen tou lè de bò balèn nan, ou kenbe l jiskaske ou kapab santi chalè a kòmanse vle boule w. Donk, otomatikman, lè w kòmanse santi chalè fizik la, se konsa ke otomatikman ou kapab transmèt li. Bon, sa vle di ke se menm jan ke estrès la avèk anksyete a, se konsa ke li ye envizibleman. Non, sichikman palan, se konsa ke li ye. Se konsa ke, paske se yon balèn, se kòm se yon bouji ki limen lè de bò. Konprann? Ou pa konn kote w kanpe, paske tout sa w fè, la ke li afekte w. Men kisa ke ou kapab fè pou sa? Nou bon anpil nan sa. Se lapriyè. Gen anpil moun ki pran l pou woutin. Yo panse ke se pou mennen w nan syèl, men se youn nan pi gwo egzèsis ke ki genyen, se lapriyè. Ou konprann? Se lapriyè, ou konprann? Meditasyon, meditasyon se yon lòt, yoga, egzèsis, ou konprann? E ositou, manje anpil fwi e eseye wè si w ta fè omwen 6 è de tan dòmi. On dènye pwen ke nan jounal sikolojik ke yo mansyone, konprann, pa sèlman ke, konprann, li lè ke ou menm nan tèt ou, avèk lakay ou, pou sa, pou sa ki rele yon jou de mental day, e la ke, gen moun ki call it sick day. Ou pa bezwen call sick day non, ou gen dwa pran yon mental health day. Nan menm jan sa tou, li lè ke pou n kapab aprann yon jou san elektwonik. Èske nou kapab fè yon jou san ke nou pa gade televizyon? Èske nou kapab fè yon jou avèk telefòn ou, avèk telefòn nan fèmen? Tout sa kapab kòmanse a rejenere tout selil ke nou genyen. Tout sa yo se faktè ki presipite estrès. M panse la, pandan n ap fini, ou tou kòmanse avèk yon lòt sijè la, n ap fòmile li pou pwochèn rankont nou. Antretan, doktè, pou nou mete yon fen, n ap di w mil mèsi. M panse ke konsèy yo, jan ke nou te di an, de konsèy pratik ki kap ede nou travèse moman sa a, e sitou jèn yo, e ou vrèman touche sa pou adilt yo. Raple nou rapidman, doktè, bèl machin ke m wè nan do w lan la a, m konnen se Aqua machin nan, Aqua masaj lan, Raple zanmi nou yo pou nou orè lakay famasi, kilè w ka vin pran yon bon jan masaj e tout gam pwodui natirèl ke w genyen e pou diferan bezwen ke kò nou genyen, raple nou orè la e kijan zanmi yo ki a distans yo kap pwofite de tout bagay sa yo. Donk, nou toujou kapab, depi yon moun bezwen kontakte famasi lakay, nou wè nimewo a, se 857 312 79 28. Oubyen ou kapab toujou ale nan Lakay Wellness, la ki nan ke Lakay Legrand Wellness Center. Konprann? Nan dot com. Avèk tout sa, ke ou kapab jwenn tout medikaman yo, tout medikaman depi nan cheve nan tèt rive jis nan zòtèy, kèlkeswa de pwoblèm ke ou ta genyen. An menm jan sa tou, si ke ou abite nan zòn bò isi, ou kapab toujou vini, paske sa w ap gade dèyè tèt nou an la, ou kapab vin pran on masaj a gogo nan Aqua Massage la. Nou pran swen tout moun, kèlkeswa de kote ke ou ye. Wa rele nou nan 857 312 79 28. Se sa, doktè, nou di w mil mèsi, chapo, a la semèn pwochèn, zanmi ki te branche yon lòt fwa, mèsi. Se te avèk nou Doktè Legrand nan kad Kozman sou lasante. Nou pran randevou avèk ou semèn pwochèn. Pa bliye, ale sou chèn Tele Louwanj lan, epi sou YouTube, ale sou YouTube epi abòne sou chanèl Tele Louwanj lan, e pa bliye, klike sou klòch lan. W ap toujou resevwa yon notifikasyon pou w kab swiv tout segman sa yo san pwoblèm. Non pa m se Body Omicil, n ap pran randevou avèk ou trè pwochènman pou yon lòt segman konsa. Ou sot swiv Kozman sou lasante ak Doktè Legrand. Pase vizite l nan 504 River Street, Mattapan, oswa ba li yon kout fil nan 617 296 22 66.